bonswa tout moun, depandamman de lè n pral gade ti videyo sa. Deja se toujou yon plezi pou mwen retwouve nou sou chanèl sa ki se Roseleida, kote ke nou gen aksè pou n aprann anpil anpil bagay de aplikasyon Android avèk anpil lòt bagay de telefòn Android. Videyo jodi a se pou montre w kòman ou kapab ouvri nenpòt aplikasyon ki gen kòd sou li san ke ou pa bezwen konn kòd ki sou aplikasyon an, tankou WhatsApp, Facebook, Instagram. Sa ka rive petèt e m pa konnen kèlkeswa moun pwòch ou, ou gen aksè ak telefòn li, men moun sa li menm ki chwazi download aplikasyon sa ki se Apps Lock epi li chwazi e verouye WhatsApp li oubyen Facebook li. Wè. Tankou pa m nan, mwen mete kòd sou li, m mete kòd sou WhatsApp mwen avèk tout Facebook mwen. Pou ouvri l, fòk nòmalman ou gen kòd la pou ouvri l. Deja m ap di mèsi avèk ou menm ki deja pran tout dispozisyon pou ale gade ti videyo sa, pou gade ti videyo sa. Ou menm tou ki abòne avèk chanèl la, anpil mèsi. Pa bliye pataje ti videyo yo sou WhatsApp, sou Facebook, sou Instagram pou plis moun kapab wè yo. E w ap kapab jwenn nou sou Facebook, sou Instagram, sou Twitter, sou toujou menm non an ki se Roseleida. Ok. E pou w fè sa, pou w ouvri nenpòt aplikasyon sou telefòn ou ki deja gon kòd sou li, oubyen telefòn mennaj ou petèt li ka mete kòd sou WhatsApp li oubyen Facebook li, lè w klike sou li ou pa ka ouvri l. Ok, pou w fè sa, ou p ap bezwen ankenn aplikasyon pou fè sa, tou senpleman ou prale nan paramèt, ok, lè w rive nan paramèt, ou prale nan aplikasyon. Lè w fin rive nan aplikasyon, w ap jwenn tout aplikasyon ou gen sou telefòn ou an epi ou pral chèche aplikasyon e moun nan li menm li telechaje pou li verouye tout aplikasyon sou telefòn li. Tankou pa m nan se te Apps Lock, m ap klike sou Apps Lock. Ok, otomatikman m klike sou App Lock, m ap klike sou fòse larè. Epi fòse larè, m klike sou li ankò. Epi nòmalman w ap wè la li monte konsa. Epi la m fini, m retounen. Otomatikman m retounen, m ap gen aksè m ouvè WhatsApp la san kòd, wè. Ok, wè, WhatsApp mwen ouvri san ke m pa mete ankenn modpas. M pral ouvri Facebook la ankò pou wè. Ok, wè. Facebook mwen ouvri nòmalman san ke mwen pa mete ankenn modpas. Ok. Kounye a la, pou refè nòmalman kòd la, kòd la remoute sou WhatsApp la tout Facebook la ankò, kisa w pral fè? Ou pral nan meni telefòn nan, w ap chèche aplikasyon an ki se App Lock. Ok, men li la, epi w ap klike sou li. Ok, w ap klike sou li pou ouvri l. Otomatikman ou klike sou li pou ouvri l epi ou wè l monte avèk kòd la konsa, ou pa bezwen fè anyen ladan l ankò. Ou mèt just retounen dèyè. Epi nòmalman kounye a ou pral ouvri WhatsApp la, w ap wè l ap mande w kòd. Ok. Wè. Otomatikman ou klike sou WhatsApp, li mande m fòk mwen mete kòd. Ok. Lè m klike sou Facebook la ankò, l ap mande m pou mwen mete kòd la. Ok, deja, m ap di mèsi avèk ou menm ki te pran san w, ki te pran tan w pou gade ti videyo sa. M panse ki enpòtan pou ou anpil e ke w ap renmen anpil anpil. Mezanmi, pa bliye abòne avèk chanèl la, envite fanmi w, envite zanmi w vin abòne avèk nou. Pataje ti videyo sou WhatsApp, sou Facebook, sou Instagram pou plis moun.